cheri, ou pa tande sa k pase kay vwazin lan jodi a? Kisa ankò? Ti jounal 10 è a pral koumanse? Jodi a, vwazen an te tann yon pyèj pou madanm li. Li mete yon sachè kapòt menm kote li te sere kòb ki te disparèt la. E kisa k pase? Li pa pale anpil? Lè madanm nan vini ankò pou l pran kòb, li tonbe sou sachè a. Vwazen an fè kòmsi li pa konnen anyen. Madanm lan, pa pale fò pou kapòt yo non. Tande non, ou cho konsa. Madanm lan mande vwazen an kote l jwenn kapòt sa yo. Misye di, mwen resi kenbe vòlè ki konn pran kòb mwen yo. E kisa madanm lan fè? Madanm lan di, li pa konn zafè kòb misye ap pale a. Epi li te jis bezwen misye ede li verifye dat ekspirasyon ak mak yo. Ayayay non, e ki mak kapòt sa yo? Men wi, men cheri, poukisa se mak kapòt la menm ki enterese w konsa? Hein? Mwen? M pran nan zen ankò. Paske ou menm se pa kòb la ki enterese w, se envantè kapòt vwazen an w ap fè nan tèt ou.